Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louange. Timoun, jenn kou granmoun, branche Tele Louange paske sante w se trezò w. Jan ke nou te pwomèt ou lan, jodi an la a, e se nan minit sa a, nou gen avèk nou e Doktè Legrand, e ke nou toujou kòmanse pou nou di Doktè Legrand, mèsi pou sakrifis yo, mèsi pou kontribisyon a Tele Louange, e jodi an se fèt ou, bon anivèsè, mèsi pou prezans ou, e kòman fanmiy lan ye, kijan ke w ye, kijan e fèt la fè w santi w jodi an? Monchè, se yon plezi paske nou sonje chak ane ke nou toujou la, ke nou la, se pa nan plas sa ke nou ye, nou sonje ke, donk, pafwa, la, ke donk, se nan sant, nan Bellevue, nan Bellevue ke nou te ye, nan kay pa m, e nou te pwomèt tèt nou, ou konprann, pwofesi a te fèt ke nou gen pou nou lakay nou. E se yon plezi ke jodi a la, se pa, la, ke donk, se pa nan akoz de kowona ki di konsa ke ou lakay, nou konekte, men nou an chè e an os anndan studio a. Wi, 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 se sa. Kòman fanmiy lan ye, doktè? Avèk Jezi, tout va bien. Ti poul yo ap grandi. Pa bliye ou pwomèt mwen adrès lan, e paske mwen menm se ze. Se ze, se omlèt la m ap tann. Omlèt la m ap tann. Doktè Legrand, e kòm ou konnen jodi an se yon segman e kozman sou lasante, li toutafè espesyal. E dayè se pa e de ofis ou ke w ap fè l, se pa de famasi lakay non plis tou, e nan biznis lan. E donk se pandan ke n ap selebre, jan m te fè l nan entwodiksyon an, pou mwen te raple tout moun, lè nou leve nou fin priye, yonn nan bagay ke nou, e premye reflèks ke nou genyen, èske mouvman an ap fèt byen, èske pa gen kenn doulè, donk se sante nou otomatikman. Hein? Se premye reflèks nou gen, se sante nou. Wi, egzakteman. Donk, e sante, lè nou pale de kozman sou lasante, se pa sante fizik sèlman, se sante mantal, se sante espirityèl, byen ke dèfwa m konn ap tire fisèl pou m di w, dòk la pa bezwen preche jodi. Men, doktè, e pandan ke n ap ri, n ap kreye anbyans, paske 12 an, e fò n selebre, e paske se pa san pèn, se pa san mizè. Wi, egzakteman. Men èske daprè ou menm, kesyon e twomatizm, lè yon moun twomatize, e èske sa se yon risk pou sante n, mwen menm pèsonèlman? Bon, egzakteman. E telespektatè k ap swiv. Non, e espesyalman nan sitiyasyon aktyèl ke n ap simonte. Ou konprann, e m kwè ke twoma se yon bagay ke nou tout sipoze ap travèse nan li menm, pa sèlman sa, men osi tou anndan lakay nou, anndan lakay nou, fò n kapab eksplike timoun yo, fò n kapab eksplike, fò n kapab konnen egzakteman definisyon de twoma. Paske twoma li menm nou konnen ke se yon chòk. Se yon chòk, la ke non ke, se yon chòk, la ke non ke, ke ou sibi, se swa fizik oubyen emosyonèl, oubyen emosyonèl, ke d'un moment à d'autre, la ke non ke, gen yon bagay ki kapab fè w vin sonje sa l te ye. D'autres termes, la ke non gen yon pwovèb ki di w bay kou bliye, pote mak sonje. Moun ki pote scar la, se li menm ki toujou ap sonje. E pafwa, li konn menm afekte w, li fè ke, ke non ke, pa sèlman ke ou pèdi sans, ou pèdi sans de sante, ou pèdi sans, ou pèdi kapabilite lojik ou pou kapab eksprime w, oubyen ke pou atake. E sa k ap pase kounye a la nan sitiyasyon sa a, m kwè ke nou tout ap simonte li, paske nou menm tou, nou leve, konprann prèske 90 pousan nan nou, nou leve nan yon sitiyasyon kote ke n ap sonje depi ane 57 jiska nos jours, e la ke, ki kapab pèmèt, e nou menm, paske nou pa eksplike, nou tou just kouvri, pran, mete l anba, mete l anba kapèt, mete l anba pay pou nou pa menm pale de li, pou fè sa. E se sa ki koze anpil reyaksyon, konprann, nan nou menm, ke pafwa ou wè ke nou nève anpil e tout sa, e se sa ke ki koze sa. Konprann, se sa, e se twomatism lan, n ap pale de chòk la, e nan menm sa tou li menm, la ke nou ke gen de sentòm ke w kapab wè. E gen de sentòm ke w kapab wè, paske li koze anpil strès, konprann, twoma, espesyalman nan sitiyasyon sa, lè espesyalman w ap pede gade televizyon e w ap wè sa k ap pase, konprann, e le strès, ensomni, la ke ensekirite, angwas, tout sa li menm li vini afekte, li vini afekte lavi w. E ositou, se kòmsi ke w gen dwa di an kreyòl, se peze w peze bouton rewind nan sèvo w. M konprann. ki fè w sonje tout kalamite, tout angwas ke ou te konn pase. Men jan w pale la, se pa yon bagay ki gen tretman non la. Lè w twomatize, ou pa gen tretman pou sa, jan w esplike m sa la. Wi, men sa w di a se sa, paske twomatize, se ke ou kapab, kouman pou w jere l. Se jere w kapab jere l, men w p ap janm kapab efase l. Ou konprann? Espesyalman an tèm de clinical mental health, an tèm de counseling, lè ke w ap konseye moun nan, ou konprann? Kouman pou l bliye sa? Nou di w la, kot sikatris la toujou la. Toujou la. Sikatris la toujou la. Pa egzanp, lè w ap pran, la, espesyal, kèlkeswa de sa k te pase w. E se sa k fè ke paran sipoze fè atansyon nan jan ke n ap leve timoun yo. Paske se pa kout rigwaz sèlman. Pawòl ke w di timoun nan tou. Jan ke yo di an anglè, I can make you or break you. Li kapab fè timoun nan arive e li kapab detwi timoun nan. Paske se sa k fè ke ou bezwen pou pwononse, konprann, de pawòl kote ke w konnen ke sa kapab ede. Paske sosyete a gen pou yo di l bagay ki mal tou. Ki mal. Donk, lè ou toujou ap, lè ke ou gen kont a timoun nan, nou konn, au point de vue de, lè n ap pale de multiculturalism, au point de vue, lè w ap fè konsèy, like, an tèm de counseling, like, you know, cultural competency. Youn nan bagay ke nou toujou ap eseye pafwa, nou konnen ke, nou toujou ap di konsa ke se paske moun nan pa gen konesans. Lè ke ou te konn tande nan bouch vwazinaj k ap di, a, ou menm ou pa gen dwa janm anyen. E lè moun nan pa rive janm anyen an, sonje byen ke se pawòl nan bouch ou. Pa fè m voye yon vèsè, non. Non, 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 pa bezwen preche jodi a, doktè. Donk, kesyon twomatism nan, vrèman, se yon gwo risk ke li ye pou sante nou. Oh, se yon gwo, se yon gwo, se yon gwo, se yon danje, se yon danje ke li ye. E si ke nou pa pale de li, nou pa pale de li pou nou konnen ke kouman, ki etap, kouman pou nou fè, pou nou kapab jere l, ou konprann sa m vle di la, ke l ap toujou rete, se kòmsi, ou gen dwa menm di konsa ke se yon kansè, se yon kansè, se yon kansè ke li ye, paske li menm se anndan l ap manje w. Jan ke yo di an anglè, it's gonna eat you alive. Ou konprann? Donk, fò w kapab konn kouman pou w kapab jere l, pou w ka viv avèk li. Pou w ka viv avè l. E se menm twoma sa, pafwa, se jan ke, la ke non, li menm di a ke fò w konn aprann, e a ke non, ke padone moun ki fè w mal la. Ou konprann, nan menm twoma sa, E defwa padone tèt ou tou, paske anpil fwa se nou pa, n ap blame tèt nou. Egzakteman, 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 egzakteman. Les deux jan. Sa se yon lòt choz. Men, doktè, antan k Ayisyen, e nou konnen ke gen anpil moun k ap swiv nou atravè lemond, sitou espesyalman nan kad douzyèm lan, antan k Ayisyen, n ap travèse yon kriz la. Sa k ap pase Minnesota la a jodi an, alò nou kab di atravè lemond, men nou menm, n ap eseye nan rete nan kominote pa nou, antan k Ayisyen, ki enpak sa k pase, sa k ap pase Minnesota la a ka genyen sou nou? An, se menm jan sa n sot di a la, men n ap di yon lòt jan. Alò, n ap vle pale de enpak sikolojik, e egalman, m ta renmen w ba nou kèk ti konsèy tou nan sans sa a. Bon, wè, jan ke n sot di a la, ke nan ke, e sa w ap gade a la, se kòmsi se réveiller le chat qui dort. Ou konprann? E paske nou tout ap panse, n ap gade sa k, nan sa k ap pase a. Men, e o pwen de vi de, se pa sèlman enpak ke l fè nan nou, men kouman ke nou menm nou kapab jere sitiyasyon an, se egzakteman sa n ap fè la. Se pale pou nou kapab pale youn avèk lòt. Ou konprann? Pale pou nou kapab pale youn avèk lòt. Men kouman pou nou kapab fè pou sa pa retounen, pou sa pa kontinye e ositou nou konnen ke, e nou konnen ke sa k ap fè, sa k ap fèt la la, se yon bagay ke nou viv, ou konprann, dèzane, dèzane nan lavi nou, nan lakay nou. Men nou bezwen espesyalman ke pa sèlman, ou konprann, youn pale avèk lòt, men nou bezwen pou nou mete de plan, ou konprann, de plan kote ke, ou konprann, e dè etid kote ke youn kapab ansenye lòt. Pa sèlman sa tou, men nou bezwen ke, ke espesyalman, la ke nou travay ke n ap fè a la, pou nou kapab fè de konferans. Ou konprann? De konferans kote tout moun kapab konprann langaj ke n ap pale a, ou konprann, pou moun nan kapab eksprime li menm kisa l santi. Paske anpil fwa, anpil fwa nou refoule. Nou refoule paske yo di w, ke non, ke se kouto sèlman ki konnen sa ki nan kè, sa ki nan kè yanm. Ou pa nèg Okap, kouman w fè konn pwovèb la? Ah, se Wanament nou soti. Donk, lè w tande bagay, lè w tande sa, si w pa, si w pa, ke donk, se, sa se, e twoma li menm, konprann, se sa ke w ap pale de, lè, espesyalman ke lè w ap pale de o nivo de pwotès, avèk manifestasyon. Ou konprann? Se yon ti liy fen ki separe yo de a. Ou konprann? Pwotès la, se yon bagay ki kapab fèt endividyèl. Men manifestasyon an, se yon bagay ki vini an gwoup. Ou konprann? Yon sòt de revandifikasyon kote ke moun nan, ou pran dwa l, ke li bouke, li pa kapab ankò. Yon pwotès, yon moun gen dwa deside ke li mete yon bouton. Ou konprann? Ou konn wè anpil moun ap mache nan lari avèk yon bouton. Yon bouton, wi. Yon bouton. Oubyen moun nan mete yon siy devan lakay li. Devan lakay li, sa se yon pwotès. Ou konprann? Sa vle di ke youn kapab fèt o pwòp, lòt la kapab fè l o bouyon. O bouyon. Men sepandan, se yon ti liy fen ki separe l. Se jan ke n ap pale a, yon pwotès kapab vin chanje an manifestasyon. Konprann? Sa depan, sa depan de estrikti la e ositou, e la ke donk, de epesè la ke donk de kalamite ki rive a. E ositou de tout moun, de sa tout moun ki te ladan l sibi deja. E nan retounen nan mo twoma, nou tèlman, espesyalman nou menm, konprann, fò nou kapab fè atansyon, tan pou nou retounen an ayisyen, nou tèlman sibi e nou panse ke otomatikman sa k rive a la, ou konprann sa m vle di w la, ke li afekte nou, men nou pè pale de li. E nou pa menm konn kouman pou nou kapab pale de li. Espesyalman, anpil fwa nou pè otorite. E nou pral obsève yon poz, e nou gen avèk nou e Doktè Legrand ki se prezantatè de kozman e sou lasante. E nan kad selebrasyon sa a, nou fè yon prezantasyon, nou gen yon prezantasyon espesyal pou ou menm, e kote ke Doktè Legrand ap pale nou la a sou enpak sikolojik e kovid lan e egalman e kesyon e rasis ke n ap sibi anpil fwa etan ke e kretyen, etan ke kwayan, relijye, nou pase sou bagay sa yo a pye jwen. Rete branche Tele Louange, w ap swiv yon sekans espesyal, selebre ansanm 12 ans de la Télé Louange. N ap tounen. Alo, non m se Jacqueline Augustin. Kite m di nou sa Tele Louange ye pou mwen. Tele Louange se lavi. Tele Louange se lajwa. Tele Louange se edikasyon. Anplis, Tele Louange se levanjil 100%. E ou menm, kisa w ap tann pou ede? Ann met men ansanm, nou konnen kòm pwovèb la di, men anpil, chay pa lou. Ann voye Tele Louange monte. Si w apèn branche, ou sou Télé Louange, la chaîne chrétienne haïtienne, celle qui vous accompagne 24 heures 7 jours par multiples moyens. E jodi an, e se yon gran privilèj nou ap selebre 12 ans, nou di Bondye mèsi, nou remèsye ou menm tou, e ki se fidèl telespektatè de la Télé Louange. E nou gen avèk nou, e n ap kontinye nan kad kozman sou lasante, se segman espesyal sa a, avèk Doktè Legrand, e nou te pran yon poz pou nou kab antre nan kesyon sa a, ke ou menm ou ta renmen poze. Ki wòl mwen menm avèk ou ta dwe jwe nan yon kriz parèy? Lè n pale de kriz, nou gen kriz kovid lan, kote ke fò n respekte distans sosyal, mesye yo, gran syantis yo pa menm ka ba nou eksplikasyon klè, yon eksplikasyon klè de sitiyasyon an, pa genyen vaksen, pa genyen yon tretman deja. E pandan menm ke nou nan pwoblèm sa a, n ap fè fas a e sa n ta kab rele enjistis sosyal ki debouche sou yon pakèt lòt bagay. Men ki wòl mwen ta dwe jwe? Ki wòl ou ta dwe jwe? Ki wòl nou ta dwe jwe? Oubyen kisa n ta sipoze fè nan yon ka parèy? Doktè Legrand, e bon, zòrèy pèp la nan men w wi. Bon, se yon bèl bagay. Se yon, ak nan ke youn nan bagay ke ki genyen, lè w ap pale de ki wòl ke n ta dwe jwe, sa se yon bagay ke nou pa kapab ap tann ke pou nou fè ankenn wòl o pliryèl. Sa a se chak moun sipoze pran konsyans. Konprann? Paske sa k ap pase la, fò w kapab pran konsyans de tèt pa w. Apre se ou menm ki pou kapab fè yon chanjman pèsonèl, apre sa ke a chak moun ke w rankontre. Konprann? Nou pa, paske lè n ap pale sa k ap pase, de sa ki pase Minnesota, l ap pase lakay nou tou. L ap pase lakay nou, l ap pase lakay nou, men nan lòt faz, kote ke nou kase fèy kouvri sa, oubyen ke l ap bouyi tou, l ap bouyi, oubyen ke nou di menmman parèyman. Ou konprann? Men apre 400 zan. Nou di Bondye bon tou, wi. Bon, nou di Bondye bon, paske youn nan bagay ki genyen, ou konprann, mwen te di w pa janm pa eseye de pou foure dwèt nan gòj mwen, paske bagay la di w konsa ke do not overcome by evil, but overcome evil with good. Sa se nan Women 12, vèsè 21. M te di w pa fè sa, men konnen. Alò, m konnen menm lè w pale nan Bib la, w toujou gon seri de pawòl piman bouk, dèfwa k deranje lespri, men ki dèfwa, ki anpil fwa pote solisyon. ki anpil fwa geri maleng. Ki geri maleng, paske di, ne te laisse pas vaincre par le mal, mais surmonter le mal par le bien. Men kisa n ap ede fè? Ou konprann, youn nan bagay espesyalman ke nan nou menm, nan kominote nou an, ou konprann, jan ke nou di se chak moun sipoze sonje. Ou konprann? Sipoze sonje, e donk, ki egzakteman kisa ke nou bezwen ke pou nou fè, kisa ke nou kapab fè. Premye bagay ki genyen, se jistis sosyal la pou n eseye aplike. Ou konprann, nou bezwen pou nou kapab aplike jistis sosyal. Kote ke, dakò, ke nou pa, e pa kesyon de, lè n ap pale de jistis sosyal, gen anpil moun ki tou panse de, oh, se kominis ki pataje tout bagay ansanm. Non, li lè ke pou nou kapab konnen ke yon moun gen dwa a revandike dwa l, yon moun gen dwa avèk yon seri de opòtinite lè l ap grandi, yon moun, li gen dwa avèk yon seri de privilèj. Ou konprann? Donk se tout sa yo nan etap e nan jistis sosyal, kote ke moun nan li bezwen, paske youn nan bagay ke ki pèmèt ke Ozetazini ke ki gen, se ke ou gen aksè. Ou konprann? Donk se sa ke nou bezwen ke nou pou nou kapab fè pou kominote a, nou bezwen kapab fè pa sèlman nan kominote a, an kòmansman tou piti, men se sa, se revandikasyon sa k ap fèt, se wòl sa ke moun yo bezwen, e se sa k fè, se sa nan nou menm, nan kominote a, nou bezwen pou nou kapab fè sa. Nou bezwen ke nou kapab devlope aksè, nou bezwen ke pou nou kapab gen patisipasyon, e nou bezwen tou pou moun yo kapab konnen dwa yo. Nou bezwen pou moun yo kapab konnen dwa yo. Donk, avèk tout sa, se sa ke menm nou menm nan travay k ap fèt la, aprè sa ke nou menm n ap fè travay sa la ke nou kominotèman, otomatikman, moun ap vin kapab konprann egzakteman, pa sèlman kriz, kouman pou yo konprann kriz la, men, konprann, yo kapab konnen, konprann, lè pa yo, lè pou yo benefisye, lè pou yo benefisye de sa k ap soti de kriz la. Donk sa e ekstrèmman enpòtan e pwouve ke etan ke lidè k ap swiv nou e k ap swiv prezantasyon jodi an, e nou pale de lidè a tou lè nivo, pastè, yon papa, yon papa se yon lidè, se lidè fanmi. Wi, egzakteman, egzakteman. Donk nou gon wòl, nou gon wòl enpòtan pou nou jwe. Ou gon wòl enpòtan, e pa sèlman sa tou, e m kwè, e pa, e jis, e pa digress hors du sujet. Se konsa m ap pale avèk pitit fi m yè swa, m ap di l konsa ke non, lè w papa, ou konprann sa m vle di la, ke m pa jis papa, m papa 5 fwa. Paske l ap di m konsa, l ap di m konsa ke, oh, how you spoil the I spoil the last one. You know? M di non, se pa, e pa spoil, li di, ou te konn di m, hey, gade! M konprann, otomatikman m kouri. Men kounye a la, m di Jeda nenpòt bagay. Li di, a, m a gentan fè l, se papa m. Apre l vin di sa sou mwen, m di non, m papa 5 fwa. Sa vle di ke erè m te fè nan ou, ou konprann, se ajiste m ajiste nan dezyèm nan, m ajiste nan twazyèm nan. Donk se menm jan o pwen de vi kominotè, espesyalman o pwen de vi de peyi e o pwen de vi de esklavaj. E antan ke lidè, nou pa kapab kontinye, nou ka ap dirije menm jan n te dirije a. Paske monn nan ap chanje e moun yo ap chanje. Ou pa kapab di moun nan se lè l rive nan syèl la ere. Eskize m wi. E pa fòt mwen. Non, sa enpòtan. Ou foure dwèt nan gòj mwen. Non, speak, speak it. Non, non, li lè ke si pitit pa w kapab ale inivèsite, tout fidèl nan legliz la sipoze pitit pa l tou kapab ale, ou sipoze kapab, se wòl pa w pou make sure ke y ale nan inivèsite. Si gon ti kòb, ou konprann, ke gouvènman ap bay, ou pa kenbe l pou kont ou nan kouve, fò w rele tout moun pou di, aplike la wi, gon ti kòb ke y ap bay. M konnen gen nèg ki pa t pran nan ti kòb la. Wi, wi. Ou pa bezwen mete koze yo deyò. Ou konprann? Sa vle di ke ou pa ka kenbe ankenn bagay nan kouve. E li lè ke pou nou kapab kòmanse konnen sa k rele le sens de partage, pou nou kapab pataje ansanm. E bagay ki pi, e sa ki pi enpòtan nan tout bagay la, ou konprann, se amou lan ke nou bezwen pou nou gen pou youn avèk lòt. Se pa lè bagay la bon, oubyen sa m kapab jwenn nan ou, oubyen sa w kapab jwenn nan mwen, sa kapab pwofite. Nou bezwen pou nou bliye, an nou bliye sa k pase, an nou eseye renmen. Depi w gen malè pote renmen, paske nan pwen bagay ki ka konvenk renmen. Nan pwen anyen ki ka konvenk renmen. Esepte si ke li gen yon lòt bi dèyè l. Yon lòt bi dèyè l, wi. Wi, paske anpil fwa enterè pèsonèl nou gate koze an. N ap raple ou menm ki branche e w ap swiv yon segman espesyal jodi an. E kòm ou kab wè, fòma a chanje, se avèk ou Doktè Legrand, se toujou kozman sou lasante. E nou p ap kenbe Doktè Legrand pou twò long, n ap pran yon kout poz. Epi dènyè kesyon ke nou va poze Doktè Legrand jodi an, se kòman li kab esplike nou menm ki apwòch ke nou dwe genyen a timoun nou yo pandan kriz sa yo ke n ap travèse, espesyalman ti gason nou yo, e se George ke w ap swiv nan Minnesota ki pèdi lavi l nan kondisyon ke w konnen an, ke w fèmen zye w sou li an, e donk li te ka pitit mwen, li te ka pitit ou. Rete branche, w ap swiv Tele Louange, 12 ans, bon anivèsè a ou menm k ap swiv. N ap tounen. Nan peryòd fèt sa a, ebyen, nou vin envite w, mes bien-aimés frères, amis, téléspectateurs, téléspectatrices, kèlkeswa kote w branche, ebyen, ou kapab ede Tele Louange. Gen yon pakèt mwayen pou w sipòte Tele Louange. Si vrèman Tele Louange beni w, ebyen, ou gen enterè pou w kapab rann ni la resipwosite pou plis moun kapab beni, pou Tele Louange ka ale ankò pli lwen. M espere tout fan emisyon Fanmi e Sosyete yo pral gen pou yo reyaji atravè tout mwayen ke m pral ban nou la yo pou nou kapab sipòte Tele Louange. Ou pa janm bèl, nou pa wè kijan kè m kontan paske nou ap fete. Men n ap fete, nou bezwen sipò pou nou kapab rete konekte. Premye mwayen ou kapab sipòte Tele Louange, se telelouange.com pou kapab bay donasyon ou genyen yo, ou dimwens www.telelouange.com pou bay donasyon. Meyè fason an, tout moun genyen l e l pi fasil, se pa Cash App. Cash App, nou genyen nimewo pou kapab bay li an, 617, se 549 32 00. Je reprends, 617 549 32 00. Sa se Cash App. Se sur ton portable, li fasil, klike Cash App, mete montan, bingo! Tele Louange resevwa l. Sa k pi fasil toujou an se Zelle. Ha! info@telelouange.com. Sa, tout moun gen Cash App nan telefòn ou, tout moun genyen Zelle, se info@telelouange.com. Nou kapab ale tou pa PayPal. Nou kapab voye yon tèks tou nan 44 321 pou nou kapab bay donasyon nou pou Tele Louange. Aprè tou, se bwat postal nou ki se 260 716, Matapen, Massachusetts, 02 126 pou nou bay donasyon nou. Nou konte sou ou. Rete pozitif. A byento. Bye bye. Nou retounen, e avan menm ke nou mete yon fen, nou te pran yon poz pou nou te kap mande Doktè Legrand jodi an, e pandan ke w ap swiv kozman sou lasante, e men timoun nou yo k ap grandi, e yo nan anviwònman an, yo nan peyi an, yo al lekòl, yo gade televizyon, yo wè kijan sa ap evolye. Se kijan n kap eksplike yo sa k ap pase la? Kisa n kap di yo? Espesyalman ti gason nou yo k ap grandi. Bon, se yon bèl pwen ke ou mansyone, paske espesyalman lè w ap gade sitiyasyon an, espesyalman si w ap leve pitit, si w ap leve pitit an jeneral, paske ou te gade ke. Alò, ti gason yo pli frivòl, wi, paske papa, manman w konn pale m de ou. Se egzakteman sa ki genyen an. Ou konprann? E tifi yo tou, nan rezon, paske lè w ap pale de Atlanta, m panse se ti koup ki te soti, ki yo just kondwi pou y al chèche manje. Tifi a te lekòl nan Spelman, ti gason an Morehouse. Apre sa, yo rale yo nan machin nan, e yo pa t nan menm anyen menm. Ou konprann? E jan ke Stokes Williams di w, ak nan ke ositou nèg ki fè cho a di w konsa ke, poutèt ke ou fèt, koulè po w pa sipoze yon endikasyon de yon peche oubyen de yon krim. E lè ke w ap leve, e pitit gason, se pa kesyon, sa nou bezwen, se pa sèlman, kèlkeswa de sa ke ou di timoun nan, li fè tout sa ki konvenab avèk sa ki sipoze fèt la, ou fè yon bagay rive kanmenm. Donk, youn nan wòl ke ki genyen, apa de jan ke nou toujou di a, ni manman m ni papa m toujou, anvan w soti, fò w vini pou l aplike le sang de Jésus sou ou, pou l priye pou ou. Nou konnen, wi, se sa, egzakteman. Men nou bezwen ke nou bezwen ke timoun k ap leve yo, konprann, pa sèlman ke pou nou di, a bon, ou konn sa k pase? Enfòmasyon sipoze soti anndan fanmi an anvan, pou lè ou menm ou vin di l sa, pou se pa dezyèm men. Se pa dezyèm men. Ou bezwen enfòmasyon nèf ki pou soti nan men w kòm fanmi. Paske si l deja al tande nan men zanmi, l ap vini radikal, l ap vini on jan. Paske kisa ki genyen, paske e se pa hors de sujet. Kote dènye pitit mwen 13 an ke l ap gade sa, on ti fi. Kote ke m di ke n ap eksplike, m di konsa ke ok, chita la, an nou pale de sa k ap pase a. Ou konprann? Apre la, tout kesyon ti timoun nan gen, li bezwen konnen ke poukisa sa ap fèt. Poukisa sa ap fèt. Donk se pou kapab eksplike l, ou konprann? Sa pa fèt paske ou nwa, lòt la blan. Sa fèt paske ou wè ke nan menm nan nou k ap mache a, nou gen blan k ap mache avèk nou. Donk pafwa se gen moun ki jis jije, ou konprann, pou li menm, pou li fè mal. Donk ou pa kapab mete tout nan yon sèl gwoup pou di konsa ke, ou konprann, o, mwen rayi ras sa. Ou konprann? Donk se selon de jan moun nan avanse sou ou. Ou konprann? Ke ou menm ou trete l, jan moun nan abòde w, men pa panse ke otomatikman tout moun ap ouvè de bra ba ou e tout moun dèyè pou mete pye sou kou w. Ou konprann? Donk ou jije endividyèl la selon de ou menm, selon de jan ke li trete w. E ou menm tou, fò w kapab konnen tèt pa w. Ou konprann? Ou konnen ke, donk, jan ke li, jan, pa fè m bagay konsa, I can do all things through Christ who strengthen me. Non. M pral fè yon, m ap fè yon lòt segman pou ou, jis pou preche. Jis pou vèsè. Non, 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 non. Se pastè de vèsè nou ye. Si nou twazyèm, se pa nou menm. Non, men, youn nan bagay ke ki genyen, timoun nan, ak, donk, ou bezwen ke pou kapab mete, paske se pa otorite, non, pou kapab fè l konnen valè l depi pandan ke l ap grandi. Depi pandan ke l ap, pa sèlman depi pandan ke l ap grandi, e ositou, se pandan ke l al lekòl, ou bezwen ke pou kapab patisipe nan tout reyinyon, menm si se yon jou off ke w pran, manman oubyen papa, konprann, fò w kapab patisipe nan reyinyon pou kapab konnen ke kiyès ki pwofesè e, paske donk, paske granmoun a granmoun, w ap kapab pran sant pwofesè a. Konprann, ou kapab pran sant la ke n ap pale o pwen de vi de kijan ke y ap aji. E se sa k fè ke n ap gade, n ap di konsa ke kouman fè timoun nan fini nan high school, apre sa ke li menm e li fè 1 an kolèj, li drop out. Paske de nevyèm, kolèj kòmanse nan nevyèm ane. Konprann? Se la pou ke, pou l kapab kòmanse ap bati yon fondasyon de sa ke li vle fè. Men si pwofesè a li menm ke ki la, konprann, li jis senpleman mete l la, ou pa, youn nan bagay ki gen, konprann, nou pa lekòl Ayiti, yo pa fòse timoun ankò. Fòse se yon abi. Konprann? E tandiske, si w pa t fòse mwen menm, mwen pa t ap la. Manman m te di w sa. Pa repete afè m. Non, m p ap met koze w deyò. Konprann? Non, tout sa, ak non, ke nou bezwen ke pou nou kapab, nou bezwen ke tout règ sa yo, pandan ke w ap eksplike timoun nan, ke la li menm, konprann sa, ke jan ke m di pitit mwen an, a, se sou kont ou m ye, wi. Okontrè, m di se sou kont ou m ye. Se ou menm ki pou eseye rive, aprè, ok, ok, rive on bagay nan sosyete a, ou konprann ke ki pou kapab defann dwa. Ki pou kapab defann dwa nou. Ou konprann, gen tout sa ke ki genyen, gen tout sa ke ki genyen, paske avèk edikasyon, ou konprann, e avèk edikasyon ke ou genyen, ke w ap kapab, kounye a, pou kanpe, pou revandike, pou plede e pou konbat la ke non ke tout enjistis k ap fèt. Men si ke ou rete, ou pa fè anyen, apre sa se jis manifestasyon sèlman, otomatikman se eskiz ke ou pèmèt ke ou bay. So se nan moman sa ke pou rantre nan timoun nan, pou kapab fè l konnen ke fiti la, se nan men w li ye. Avni lan e nan men w ke li ye. Li trè klè, men se ou menm ki, selon de kisa w chwazi pou fè, pou 20 an de sela oubyen 30 an de sela, pou n pa tounen menm kote a. Ou konprann? Paske depi 1967, nou te wè l ap fèt, ou konprann, yo te kanpe. Men kounye a ke nou menm, ou konprann, li lè ke pou n pran, pou n mete l nan lòt nivo. Pa sèlman nan nivo ke kraze brize, men ou kapab fè l o nivo entèlektyèl, edikasyonèl, e ositou nou bezwen la ke non ke o pwen de vi espirityèl. Ou konprann? Pa sèlman, n ap kontinye pale de Jezi, wi, men fò w kapab chanje. Ou konprann? Kote l fèt nan yon jan ke la ke non ke prèch la pa sèvi sèlman pou l beni am ou, men li osi beni le kò, lam e lespri. Wi, se sa. Donk, yon apwòch ki ekstrèmman enpòtan, e edikasyon kretyèn nan fò l fèt, edikasyon akademik lan fò n kontinye fè l, men an menm tan, fòk nou akonpaye timoun yo pou nou kab esplike yo, fè yo konnen istwa yo, fè yo konnen dwa yo e devwa yo, sa ekstrèmman enpòtan, jan ke w di l lan, doktè. Donk, m panse ke jodi an, nan kad enpak sikolojik kovid la e pwoblèm ras ke n ap swiv, vyolans k ap fèt, e vyolans oubyen kesyon abitrè polis yo, donk nou touche sa afon. Men an menm tan, m rete kwè gen moun k ap swiv, sitou moun ki nan kominote an, ki te manke famasi lakay pandan yon bon bout tan, pandan ke yo di kenbe distans ou, 6 pye, e obsève prensip 6 pye a, si w pa vle ale 6 pye vètikalman. Donk, obsève 6 pye orizontal pou evite w ale 6 pye vètikal. E donk, gen anpil moun ki konnen ke jeneralman, yo toujou pase nan famasi an pou pran yon immune system, paske jodi a ou bezwen immune system lan, ou bezwen pran yon bon masaj pou pèmèt ke san nan kò w kab sikile an bòn e di fòm. Egzakteman. Men kijan sa ye nan famasi an? Èske yon moun kab pase? Èske yon moun kab rele pran yon randevou? Ba nou yon ide kijan sa ye pandan ke n ap antre la, daprè sa ke n tande nan nouvèl yo, nan dezyèm faz reouvèti biznis yo, e daprè sa gouvènè a anonse e ki dwe fèt jodi a. Bon, e dezyèm faz la, li menm ou konnen ke, sonje byen ke yon pwen ki trè alarman, ou konprann, gen anpil moun ki tou panse ke paske dezyèm faz la fèt, otomatikman, m pa bezwen mete mask ankò, ou konprann, m pa bezwen mete shield, oubyen tou m pa bezwen lave men, m pa bezwen mete gan. Sa pa vle di ke, sa pa vle di ke kowona fini. Sa pa vle di ke kowona ale. Ou konprann? E se sa ke, e se youn nan bagay ke n ap priye Bondye, paske lè w ap gade ke, daprè, jiskaprezan, chak jou ke syantis yo, yo ba w yon bagay diferan. Yo ba w yon bagay diferan de kowona. Men kòm nou konnen nou menm, n ap kontinye, la ke nou pran ti immune system nou, kontinye pran masaj dlo cho nou. Donk wi, nan famasi a, konprann ke nou ouvè. Nou ouvè, paske se dezyèm faz ke nou ye, jan ke ou wè beauty salon ouvè, barber shop ouvè, ke nou ouvè. Men tout pandan ke nou ouvè a, nou toujou avèk prekosyon, konprann, e men tout bagay nan famasi a retounen nan nòmal. Se sa. Tout bagay retounen, e mwen menm m gen prèske 3 mwa la, m pa pran yon ti masaj, e donk, li ekstrèmman enpòtan. E donk, yon moun rele bonè paske mwen fò m pran tout tan ke m pase yo. E doktè, raple nou adrès la, raple nou nimewo telefòn nan, e pou ke sa kab fèt pou lè m ale ou pa di gen moun sou Se nan waiting list. Non, pa. Donk, anndan famasi a, nou di tout moun mèsi ki t ap swiv, ki t ap swiv show, e ki t ap swiv show, e la ki nan enpak sikolojik, la ki nan de kriz, la ki nan de kriz sa, e osi e de COVID-19. Men famasi lakay nou chita nan 504 River Street ki nan Mattapan Square. E nimewo telefòn nou se 857 312 79 28. Tout sa ke nou fè, se nou toujou pa sèlman pa apwentman, men w ap jwenn avèk nou la ke nou ke an pèsòn. Jan ke ou sot tande, la ke nou ke Boudi di w ke machin masaj la, jan ke moun yo di w la, paske ou konnen COVID-19, ke nou ke alèji avèk chalè, e machin nan son chalè ke l pote. Machin nan son chalè ke l pote. Donk sa vle di ke ou pa bezwen pè, la ke donk li sanitize, nou sanitize li, ou konprann, netwaye li, apre chak. Byen dezenfekte. Byen dezenfekte. Men se konsa l te toujou ye, wi, doktè. Li te toujou, te toujou. Paske lè w monte, non, kite m pale kounye a, dòk la. Ban m yon segonn pou m pale. Lè w al nan famasi lakay, ou gen pou pran masaj lan, e doktè a gen spray nan men li, epi l pase avèk dezenfektan. Dezenfektan. Pou dezenfekte, lè fini, gon papye ke yo mete. Donk, kote w kouche, ou pa kouche sou fabrik lan, ou di mwens sou plastik lan, oubyen sou, e kòman yo di leather ankò menm? Kui a. Sou kui a, jan li ye an. Donk, gon papye espesyal, lè w abitye ale kay doktè, se konsa li ye tou nan famasi lakay. Epi, gen aksè tou, gen bagay doktè pa tèlman ba mete toutan, men m konnen ki la, ou gen kas ou ka met nan zòrèy ou, w ap tande bèl ti mizik klasik, bèl ti mizik dous pandan ke w ap pran masaj. E jan l di nan spot la, se konsi m te ka di se yon moun k ap manyen w, e gon chalè ki pèmèt ke ou santi w vrèman konfòtab. M sonje m te gen yon doulè nan do, premye fwa m te pran masaj, m te gen yon doulè nan do, e m pa t ka koube toutafè, e m raple mwen nan, sou de masaj m te deja kòrèk. Ou te deja kòrèk. Ou ta fè plan pou mwen, ou di, ok, fin pran sou do, aprè sa ou ka vire fas. Oh, depi nan 2 masaj, m te deja kòrèk. Dòk la, m pa vle kenbe w twòp, m konnen ke gen moun k ap tann ou nan famasi an. Donk, e dòk la, ba nou telefòn nan, adrès lan, pou tout moun k ap pran randevou, pase pran masaj, pase pran immune system ou, e lòm konplè, e se tout yon gam de pwodui natirèl. Depi nan cheve nan tèt ou, jis nan zòtèy ou, ou gon pwodui pou li. Se sa, se sa. Ou kapab tcheke nou nan 504 River Street ki nan Mattapan Square. E nimewo telefòn nou, se toujou 857 312 79 28. Menm si ou menm ou pa nan zòn nan, ou ta renmen yon medikaman, nou kapab toujou bezwen voye pou ou pa lapòs. E si ke ou ta renmen fè yon konsiltasyon long distans, ke ou ka toujou rele nou, apre sa ke na di ou ki sòt de medikaman ke ou bezwen, apre n ap voye l ba ou. Se sa, se sa. Pwochènman, pwochènman nou ap tou mete doktè o pye di mi la, paske n ap bezwen kèk temwayaj, e kèk manman, ou di mwens kèk madanm ki poko te ka fè pitit pou yo te ka vin manman. N ap bezwen kèk temwayaj pou nou fè yon ti pale sou sa. Doktè Legrand, si w pa gen anyen w vle ajoute, e nou di w mil mèsi yon lòt fwa. Bon anivèsè. Bon, bon anivèsè, e ositou m tande w pale de manman ki pa ka fè pitit, de tout sa, depi ke se pa mwen y ap bay child support. Ke Bondye beni nou, bon anivèsè. Se te yon plezi, n ap pran yon kout poz. Se te avèk nou Doktè Legrand, kozman sou lasante. Nou espere ke w te aprann anpil nan kad enpak psikolojik Covid lan e pwoblèm kriz rasyal ke n ap travèse. Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.